Fi voye des milliers de signal ki pa vèbal chak jou. Jodi a ou ka wè yo cho epi demen si Dye vle yo frèt. Sa pa vle di santiman l pou ou chanje. Gen moun ki di fi se yon mistè, men anfèt, fi pito vle ou imajine sa l vle di w. Jodi a m ap di w ou ka pèse kèk mistè pou dekouvri laverite. Premye bagay k ap fè w konnen yon fi enterese avè w, se tan li mete disponib pou ou. Yon fi p ap janm ba w tan l si l pa gen yon atirans pou ou. Li pa gen tan pou l pèdi avè w. L ap rele w nan telefòn, pale w de aktivite l, envite w nan evènman li, achte liv nan domèn ou, fè w kado, e fè w pwomèt li w ap eksplike l sa w aprann oubyen sa w renmen nan liv la. Si fi a pa ba w tan l, pa pèdi tan ou menm, li pa enterese. Se vre, gen fi k ap fè jwèt kaprisyez ki ta vle pou w ap trennen dèyè l, pou w fonksyone selon dezi li, men la, fò w fèt atansyon. Dezyèmman, yon fi ki enterese avè w pral pote atansyon a tout ti detay. Li pral pote atansyon sou tout ti bagay. Si w rankontre l plizyè fwa, l ap sonje sa w te di l tankou dat ou fèt, dat ou te pèdi yon moun ki chè pou ou, travay ou, pwojè w ap travay sou li aktyèlman, pou mande w kòman w ap avanse elatriye. Li ka menm mete l kòm yon rapèl kalandriye sou telefòn li pou raple w ou gen yon rankont a 10 è demen maten, pa egzanp. N ap tou pwofite di medam yo, se de jès minimòm ki bay ankourajman e ki di mesye a, fi sa a kapab vle akonpanye li nan pwojè l yo e se yon fi ke ou dwe angaje w ak li. Yon senp ti pawòl ka transfòme jounen l. Yon fi ki renmen w pa gen pwoblèm ouvri a ou menm pou montre w feblès li paske li fè w konfyans. Li konnen w p ap pwofite de feblès li. Twazyèmman, li devlope yon kontak fizik avè w. Li trè senp. Lè yon fi pa renmen w, li pa manyen w ni li pa vle w manyen li nonplis. Men, si l toujou ap fwote kò li sou ou, ri avè w, manyen zèpòl ou, jwe nan bab ou oswa kravat ou, li anvayi espas pèsonèl ou, sa yo se de siy ki ka montre w ke li enterese avè w. Se yon posiblite ki trè fò. Lè yon fi pa renmen w, li kenbe limit pèsonèl li. Epi w ap konnen si w manyen men l, l ap chèche pwochen opòtinite pou retire men w sou li. Jis fèt atansyon. Katriyèmman, li ap poze kesyon pèsonèl. Lè ou rankontre yon moun ou pa enterese nan nenpòt nivo, dènye bagay ou vle fè se poze kesyon. Li ka poze w de kesyon trè pèsonèl ki ka prèske fè w pè. Se jis fason li pou li eseye fè yon evalyasyon rapid sou ki moun ou ye epi detèmine si ou se kalite gason li vle a. Donk, si ou jwenn yon fi ki kirye anpil, k ap poze w kesyon nenpòt moun nan lari an p ap poze w, se yon sinyal. Li te ka renmen w, li te ka enterese. Petèt gen yon bagay l ap chèche, chèche konprann sa. Nimewo 5, li fè w konpliman. Li ka di ou santi bon, oswa li renmen bab ou, oswa sousi ou anpil, elatriye. Se ti fason li fè w santi w tankou yon wa. Li pral konplimante bote w, entèlijans ou, kèk fwa li pral menm fè w konpliman sou pastan ou genyen yo. Moun yo eksprime sa yo santi yo. Se konsa, si li gen yon je pou ou, si li renmen ou anpil, konpliman yo p ap twò lwen bouch li. Sa kapab yon sinyal ke ou bezwen verifye. Li ba ou tout atansyon l. Si ou soti ak yon fi, li fè plis tan nan telefòn, reponn apèl, ri, pale avèk lòt moun, se yon mank de respè. Lè yon fi renmen w anpil, l ap depoze telefòn li, l ap pote atansyon a tout sa w ap di l, li pral fè kontak vizyèl pou fè w konnen li konplètman angaje nan konvèsasyon an. Si fi a toujou distrè nan lòt bagay sof ou menm, èske w konnen sa sa vle di? Li pa enterese. Yon fi ki enterese nan ou pral ba w tout atansyon li. N ap kanpe la pou jodi a, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt emisyon. Babay!